L'amour est la force la plus puissante qu'un volcan et qui dépasse la capacité d'un ouragan, c'est-à-dire est une chose extrêmement terrible, terrible. Ou menm ki apèn arive, n ap raple w ke ou sou Dizay Haïti. Lòt jou m jwenn yon konfrè ki ekri mwen sou WhatsApp. Misye ap eksplike m, li di, Dizay, m gen yon demwazèl ke m te renmen avè l, m te renmen manzè anpil. Mwen te prèske fou e m te prè pou m te fè tout sa l mande m pou m te fè l plezi. Yon bon lè vin gen yon bagay ki pase nou. Epi, manzè vin di m nou p ap ka ansanm ankò. M t ap pran pòz tòf mwen, m pa t ka rive sou li, m t al mande l eskiz. Ebyen, ou konnen misye di m ke aprè, jounen jodi a l pèdi fanm nan nèt, li pèdi manzè. E nan djakout lòt nèg li wè manzè ap pase. E l vrèman regrèt, misye menm di l ap tou ret selibatè paske li te renmen fanm nan. Brèf, e pa la nou te ye, ann antre kote n te ye a. Nan ti bout videyo sa, nou pral dekouvri ansanm yon ansanm de bagay ki kapab fè w pèdi yon fanm nèt e yon ansanm de bagay tou ki kapab fè w rekonsilye avèk mennaj ou nan kèlkeswa sikonstans. Si w bwavo ann ale. Premye bagay zanmi m, nou yonn dwe gen atansyon lòt. Sa vle di nou yonn dwe tande lòt, nou yonn dwe konprann lòt. Konn gen yon ti diskisyon ki pase, w ap wè fi a vle sote tèt gason an osinon gason an vle sote tèt fi a. Non zanmi m, aranje w trankil. Paske imedyatman ou monte wo, fi a monte wo, pa gen anyen k ap aranje vre. E ou menm antanke gason, pour être fort dans une relation, il faut avoir ce qu'on appelle la patience, la douceur et la tranquillité. Ou menm antanke gason, dèfwa fò w kapab gen sa ki rele imilite. Sa vle di ke imedyatman w avèk moun nan nou gen yon ti pwoblèm. Dèfwa fòk ou aksepte ke ou antò jis pou w kapab genyen l. Fòk ou aksepte ke ou antò pou w kapab aranje sa k genyen an. E se jis aprè ou pral fè moun nan konnen e pa ou k te antò vre, se li menm ki te antò. Ou wè lè ou fè bagay sa, sa fè ou pase kòm yon nèg ki gen anpil kapasite, ki fò. Ou fè prèv ke ou kapab yon chèf fwaye pa rapò avèk aksyon ke ou pwodui. Donk, imedyatman ou gen pwoblèm avèk moun nan, eseye rejwenn li, pale avè l. Gen nèg ki pran pòz yo, yo tòf, kòmsi yo enpòtan, yo pa ka rive sou yon fi pou yo mande l eskiz pou yon ti bagay ki te pase. Zanmi m, imedyatman ou renmen yon moun, depi l fè w yon bagay osinon ou fè l yon bagay, il faut avoir le courage, car nul n'est parfait dans une relation. Tout moun ka fè yon erè san l pa atann. Ebyen, lè l fè erè a, ou pa oblije bouskile l pou sa non. Jis aksepte l, mete w nan plas li kòmsi ou te ka fè l tou. Ok? Donk, ou pa oblije ap pran pòz ou tòf, ou awogan, ou pa ka rive sou li depi nou gen yon ti pwoblèm. Ou wè lè ou fè sa, ou demontre ke ou pa moun menm. A nenpòt kèl moman moun nan avè w, depi l fè yon ti bagay tou senp, ou ka flòch li, ou voye l ale, tankou s on twalèt. Ou pa imajine ou ka pèdi yon moun sèl pou sa, paske imajine w si moun nan ap pase w yon tès, kòmsi li jis fè w yon bagay ki grav epi pou l wè kijan w ap reyaji, e imedyatman ou mal aji, epi li tou ale zanmi m paske li gentan wè e pa moun pa l la sa, ou pa fè prèv yon grand homme. Ebyen, lè yon bagay konsa prezante devan w, rejwenn li, pale avè l, demontre l lang ak dan toujou mòde, men yo toujou rete menm kote yonn sèvi pou ede lòt manje. Paske bagay awogan sa nan yon relasyon, li koz anpil nèg pèdi bon mennaj yo, bon moun ke Bondye te chwazi pou yo a, epi yo pèdi l. Sa konn rive ou konn gen yon bagay nan men w malgre l pou ou men ou pèdi l. Gen nèg ki toujou di, sa Bondye sere pou ou, menm lavalas pa ka pote l ale. Ebyen fè neglijans zanmi m, lè w gen yon bagay, al mete l devan dlo desann pou m wè si lavalas p ap pote l ale, pa neglijans. Gen anpil nèg ki pa janm admèt ke yo antò devan yon moun. Ou ka antò zanmi m, s on moun ou ye. Wè lè ke w antò, pa pran pòz ou gen rezon. Rejwenn moun nan, montre l ke w antò. Di l padon, je suis désolé, m pa kwè sa ap pwodui ankò, padon. Jis pale avè l, fè l santi ke li gen valè, fè l santi ke ou pa vle pèdi l, fè l santi ke li konte anpil pou ou nan vi w. Anfèt, pa bliye nan videyo k te pase yo, m te di w fanm sa w wè ou gen nan men w lan, li gen menm 50 a 60 lòt nèg ki dèyè l k ap tann ou pèdi l pou yo pran l. E s on bon bagay li ye. Pa pèdi l konsa. Jis aranje tout bagay epi rive sou li, eksplike l kòman tout bagay ye epi repran mennaj ou e m ba w garanti lè sa vi a pral pi bèl. Lè sa tout bagay pral byen mache, lè sa ou pral aranje w, lè sa ou pral fè tout sa ou pa t konn fè pou li epi sa w tande a, bagay malè nèt, bagay gate. Maji yo pa konplike zanmi m. Jis fè l genyen konfyans ou. Epi ou menm fè l konfyans. Ou pa ka di m ou genyen yon moun pou w pa fè l konfyans, sa sa vle di? Ebyen pa bliye ou te sou Dizay Ayiti. Si w twouve konsèy sa yo te efikas, pa ezite bay videyo a yon like. Epi pa bliye abòne epi pataje l avèk tout zanmi w ke w renmen yo. Se te Dizay Santimantal. Ah, e pa bliye, randevou kase pou yon lòt videyo, a la pwochèn. Tchaw!